Misye di, ok, m pa mache sou presyon. Misye di m, misye di m, misye di m, an, pitit la e pitit misye a fi a li ye? Oswa pitit fi a? Non, si e pitit misye a fi a, m retire sa. M renmen konsa m ye, m konnen m pa pè nèg. M pa t panse, non, m pa t ap janm di nèg la l ap koupe pitit li, jamè. Jamè o gran jamè, m pa t ap janm fè sa. M panse pitit la, se pitit fi a genyen e pa pitit misye. Non, m pa t ap janm fè sa. M pa t ap janm, m pa t ap janm di nèg la l ap koupe pitit li. M panse pitit la, se pitit fi a li. Ok, m pa t ap, m pa, non, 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 m pran sa bak. M pran sa bak. M pa t panse pitit la e pou pitit misye. Non. Jamè o gran jamè m pa t panse sa e m pran sa bak. M pa t ap janm, m pa t ap janm di yon bagay konsa. Ok? M pa t ap janm di yon bagay konsa. Men fò m al, fò, demen, lendi m pral kòmanse fè envestigasyon pou m konnen si papa Boom se pa kèk kòb fi a te gen nan kay la papa Boom, papa Boom te bezwen vòlè. Ok M bezwen konnen si e pa kèk kòb fi a te gen nan kay. Kòm papa Boom di konsa ke l gen yon pakèt videyo si l o voice, screenshot si l lage yo, si l lage yo jan m sot ba kamele sou entènèt la bay Morvan, materyèl, bay papa Boom nan gyèt manman w. Vòlè. M janm pè vakabon. E tout sa w wè m di m kanpe dèyè l wi frè. Nenpòt moun ou wè m ta di yon bagay, si w wè m di l nan telefòn a yon nèg, konnen m di l nèg la l devan deja e mwen Janmsotba. M pa janm pè vakabon isi sou entènèt. Men ou pral voye bagay ba TT, ou pral voye bagay ba Morvan, ou pral voye bagay ba yo Janmsotba pèdi. Gyèt manman w ankò papa boum. E mwen Janmsotba, m janm pè nèg. M janm ka di yon bagay nan telefòn a yon nèg pou m pa ka di l nan figi nèg la. E mwen Janmsotba, ou wè m janm gen tanperaman sa sou entènèt ap pale moun moun mal. Brother, depi w wè m di yon bagay nan telefòn ak kèlkelanswa nèg li ye a, konnen nèg la m di l li deja. Ou di mwen, konnen si m di l m ka di l nan figi nèg la. M pa nèg ki janm ret a nèg sou entènèt. Ou tande sa m di w? E met voice yo deyò. Met voice yo ak tout screenshot yo gen deyò, oswa moute blogè yo kont mwen. Nan gyèt manman w, nan gyèt manman blogè yo, nan gyèt manman tout moun. E pa blogè k visye yo non. E pa sa k visye yo. Pou m moutre w si Janmsotba pè blogè. Ou tande sa m di w? Ban m anrejistre, ban m repete l ankò pou yo ka aprann pou yo voye ba ou. Moute blogè yo kont mwen. Nan gyèt manman w, nan gyèt manman blogè k visye yo. Epi al moute blogè yo kont mwen. M viv de entènèt. Misye sanble fou li menm. Lè m sou entènèt la se plezi m mwen vin pran wi papa. Lè m sou entènèt la se lanmou m vin bay. Ou tande sa m di w frè? Sa pale mo, blogè yo ka moute, nan gyèt manman w papa bon, m viv, m viv, m viv, m viv, m viv de blogè. Ou son trèt, ou son manje kaka ou ka tiye moun. Ou tande sa m di w? Ou son trèt, ou son manje kaka ou ka tiye moun. E mwen k di w sa papa boum. Ou son ti chyen. Pase m te panse se moun ou te ye. Ou wè w malad. M fè tout sa m ap fè rele w, rele w nan telefòn ou, mande w ki èd ke w bezwen. Ok Mande w kisa w bezwen, ou tande sa w di? Men dè ke se bagay blogè w, ou pa gen zanmi ladann. Sa vle di se lè w fè kòb manje, men mwen m pa konsa. E se sa k fè, lè yon nèg te konn ap rele m frè, ok, lè yon nèg ap rele m frè, lè yon nèg ap rele telefòn mwen, m ap rele telefòn ou, otomatikman m panse se fanmi jan m sot ba w ye. E se sa k fè, m kontinye ap pran nan kou sa nan men nou. Ok? E sa k fè, e sa k fè, yon ti ou vin bay edikasyon. Bon, e Fòs Akademi k ap bay edikasyon. E pa janm sot ba. Ou tande sa m di w? E Fòs Akademi k ap bay edikasyon, e pa janm sot ba. M pa fè kou nan Fòs Akademi. M fè yon lekòl pou nou, sa k vle al lekòl, al lekòl. Sa k pa vle al lekòl tou, sa p ap retire anyen nan mwen menm. E si w panse se pou nou ka fè m rich Fòs Akademi ye, nan semèn nan la m fèmen l. Si w panse Fòs Akademi se kòb l ap met nan pòch mwen, se rich l ap fè m rich, nan semèn nan la m fèmen l. Èske w tande sa m di w frè? Si w panse se de Fòs Akademi m viv mwen menm, nan semèn nan la m fèmen l. E Fòs Akademi k fè kou. E Fòs Akademi k gen pwofesè ladan l, Jan m sot ba pa pwofesè nan Fòs Akademi. Jan m sot ba, se vakabon k ap goumen a vakabon sou entènèt la. Èske w tande sa m di w frè? M pa fè pyès kou nan Fòs Akademi. Al gade pou wè si Jan m sot ba fè kou nan Fòs Akademi. M pa konn trading, m pa konn trade, m pa ta ka fè kou nan Fòs Akademi. M pa pale anglè byen, m pa ta ka fè kou anglè nan Fòs Akademi. M pa pale fransè byen, m pa ta ka fè kou fransè nan Fòs Akademi. E sèl kreyòl la m pale byen. Bon, pèp ayisyen pa bezwen kou kreyòl. M pa pale espanyòl byen, m pa ta ka fè kou espanyòl nan Fòs Akademi. M pa konn fè e-commerce, m pa konn jere kredi, m pa ta ka fè kou yo nan Fòs Akademi. M pa fè pyès kou nan, gon moun ki di poukisa w upset. M upset paske Papa Boom. Patnè w wè yo rele Papa Boom sou entènèt la. Misye se yon youn nan nèg ki te nan ekip mwen ke m te renmen sou entènèt la. Ok, toujou ap di m tou frè m mwen renmen w. Ok? M pa konn si e kòb manje misye ou di mwens e kòb mwa misye pa poko fèt pou semèn nan. Ok? Nèg ap voye sa misye fè ban mwen. Ok? Nèg ap voye sa misye fè ban mwen di m pale de sa m di non. M di non ekip rete ekip. Ok? Ti Samdi nan pwoblèm ansanm a misye. Ti Samdi nan pwoblèm a misye. Al mande Merize. M di Merize, ou pa ka kite nèg sa yo ap batay sou entènèt. Sa fè lèd. M di Merize, al met lapè nan mitan 2 nèg yo. Mwen menm pèsonèlman, m rele misye. M di frè m, bagay sa pa bèl. Ti Samdi se ekip, ou se ekip, ou pa ka sou entènèt la w ap fè bagay sa ak misye. Al mande Merize si se manti m ap bay. M rele Merize 2 fwa. M di Merize voye telefòn Ti Samdi ban mwen, ok, Papa Boom m ka jere sa ansanm ak Papa Boom pou n met yon lapè paske bagay sa pa bèl pou sosyete a. Ok, m di bagay sa pa bèl pou sosyete a, nèg yo se 2 nèg a pwa yo ye, se 2 ekip nèg yo ye, nèg yo pa ka kanpe pou nèg yo ap batay ansanm. Al mande Merize si se manti m ap bay. M rele Merize plizyè fwa. Monchè, misye malad. Ok, misye malad. Swa, m pa sonje si se Lele Promo ki te di m misye malad, m pa sonje ki nèg. M fè vi m ap rele misye sou son telefòn misye te genyen. M pa ka jwenn misye. Ekri misye sou TikTok, m pa ka jwenn misye. Nèg di a pa bon, m pa bon non. M ap chache ki kote misye ye, ki kay misye, pou m ka al wè misye. E nan aprè m wè misye live, epi Oh, Junior k di m, ok, men misye di m e li te wè, men Junior di m, se mwen ki te di w sa. Nan aprè, m wè misye live, m ekri misye. M di frè m cheri, ah monchè, kè m te sote anpil paske m tande tout moun ap di w ke w malad byen grav men. Ekri frè w pou m pran nouvèl ou. Misye rele m tousuit. Misye di m a frè m, e monchè, kò nèg pa t bon non bagay sa yo, men kounye a, m di misye m ap pede rele w, misye di non, sa k pase jan m sot ba lòt nimewo m nan, e paske w pa genyen lòt telefòn mwen an. Misye di m pa so ba, misye di a frè m, m kontan ke w byen, love is love. Ok? Se yon nèg tanzantan l ap ban m love, tanzantan m ap ba l love, e konsa m ye, love is love. Monchè, yo pran madanm misye. Ice pran madanm misye. Premye nèg misye rele se Janmsotba. Premye nèg. Frè m cheri, se nèg isi tonnè boule m mesye. Oh! Gad kòman nèg isi ye pou lajan. Gad kòman nèg isi ye pou lajan mesye. Di m depi lè n ap swiv Janmsotba sou entènèt la. Ki nèg m janm di ekip mwen. Nou wè nèg la nan yon moman difisil. Ou di ou wè nèg la nan yon bagay, m vin pran bèl sou li sou entènèt. Di m youn sèlman. Di m youn. Di m youn sèlman. Depi lè nou wè m sou entènèt la la. Yon nèg nou tande m ap di ke se ekip mwen li ye. Nou tande m ap di se fanmi m li ye. Ok? Nou tande m ap di se fanmi m li ye. Di m youn. M vin sou entènèt la, swa nèg la nan yon moman difisil, swa nèg la, moun ap ba l frap, epi m vini m tou vin pran bèl mwen sou nèg la tou. Ban m youn. Zewo. Ou konprann? Madanm misye. Ice pran madanm misye. Premye moun misye rele se mwen menm nan telefòn mwen lakay mwen. M di misye, voye paspò madanm ou ban mwen. M di misye voye paspò madanm ou ban mwen. M gentan fè kout kout fil pou misye. M te gon enfòmasyon m bezwen. Ok? M te gon enfòmasyon m bezwen nan men misye. Rele misye ankò. E sa k fè m di w, gen pil posibilite pou se misye k fè pran madanm li. Analiz mwen pa janm ban m manti frè. Gen anpil posibilite pou se papa boom ki fè pran madanm li, se mwen ki di l se fini. Misye ban m regle yon bagay pou li. E si se manti m fè Letènèl, se pou tiye m nan gwo solèy midi la jodi a. Si se manti m fè paske mwen m pa fè manti sou nèg. Rele misye m pa janm jwenn misye. Ekri misye tout kote misye pa janm reponn. Pandan ou ban m reponn bagay enpòtan pou ou konsa. M vin jwenn misye aprè 4 jou. Misye di a frè m cheri e tèl bagay tèl bagay. Monchè nou konnen tèl bagay tèl bagay. M di misye kenbe telefòn ou nan men w. Paske m ap bezwen w. Ok sa nèg yo di m pou m gentan si yon enfòmasyon m bezwen pou m gentan jwenn li nan men w. Misye di m frè m pa gen pwoblèm. Ke m mande Bondye m mouri misye disparèt ankò. Jiskaske sou entènèt misye pa janm rele m. Bon timoun si se manti m ap fè si se manti m ap fè e pou m dòmi aswè a m pa leve. Si se manti m ap fè. Ok si se manti m ap fè pou m dòmi aswè a m pa leve. M pa janm jwenn misye ankò misye disparèt. Misye kite paspò fi a nan men m. Ok Misye kite tout bagay nan men m, misye disparèt, m pa janm jwenn papa Boum ankò. Li pa janm reponn telefòn, li pa janm rele m back. Madanm ou yon bagay enpòtan konsa. Misye pa janm rele m. Ok? Sa pa yon mèd. Nou pa janm tande m pale bagay sa yo sou entènèt. Pase bagay fanmi, ok? Bagay fanmi san fanmi l rete. Pase misye di m, se ekip mwen li ye, se frè m, misye ap rele m frè m cheri, ok? Nèg ou malad, m ap rele w, m ap tcheke sou ou, ok? Nou ap viv nan yon mond entènèt ki tèlman gen ipokrit konsa ladan l. Ti Samdi gen rezon a misye. Ou wè se lapè m te bezwen. Al mande Merize. M rele Merize pou m met lapè nan bagay misye. E ou wè misye? M jis vle misye reponn pou misye agase m pou nou wè si se batay ki pi fasil sou entènèt la pou mwen. Se pa batay bouch m pral fè a misye non. E fè m konfyans. M wè misye la nan Orlando, misye kite kote l te ye a. Paske sa l te bezwen pran sou fanm nan, l fin pran tout. M garanti nou, yon jou kou jodi a, nou gen pou n konprann, se pa Baboum ki fè depòte fanm ni an. Se pa Baboum ki fè Ice pran fanm nan. Paske, ki sans sa gen w ap vin eksplike istwa, o, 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 a monchè, se premye fwa m pa a madanm mwen, m pa konprann, m pa, misye fè menm bagay Jovenel la. Martine vann Jovenel, misye vann madanm ni. E petèt, misye pran fè fanm pran fanm nan, daprè sa m tande m pa konn si se vre, pou bagay kòb sòl ki nan kay la. Bagay kòb sòl, m pa konn si sa se vre. Ok? Papa Boom se pou kòb sòl. Misye vann madanm ni bay Ice. E se nèg ki te toujou gen pwoblèm ak fanm nan tou, daprè sa m tande. Fanm nan touche yon kòb sòl, kòb la nan kay la, misye konn kote l ye. Ok? Misye lokalize Ice. Paske, kòman fè pa pran pitit fanm nan, kòman fè pa pran, e te nan vakans. Yo pa pran misye, ou toujou al travay a madanm ou, se menm kote n al travay. Ok? E sèl fanm nan yo pran. E ou wè sa pa domine misye. Paske yon nèg, madanm ou, manman pitit ou. Kòm m pa t konnen si pitit la e te pitit misye li ye. Madanm ou, manman pitit ou, nan men Ice pou sou entènèt kounya, se nan bif ke w vin ye ansanm avèk Ti Samdi. Ok? Pou se nan bif ou vin a Ti Samdi, pou se nan bif ou vini sou entènèt ap radote maten, midi, swa, pandan ke madanm ou, manman pitit ou, anndan yon prizon. Sa pa gen pyès sans. Monchè, sa moutre m kòman lajan ka fè nèg isi fè nenpòt bagay. E ti jèn yo, ti jèn yo, m p ap fè anpil tan paske fò m al nan kou fransè a nan Fòs Akademi. Veye nou Ayisyen. Sitou Ayisyen. Sitou Ayisyen k pa al lekòl yo, sitou Ayisyen k ap chache kòb sou entènèt 24 sou 24 yo. E misye konnen, men tann mwen, nou wè kounye a kòman m batay sou entènèt. M fè yon sèl sòti, m ba nèg la tan pou l sòti tou. Epi aprè sa, next move mwen m vin avè l. Paske m chanje batay sou entènèt. E sa k fè m chanje batay mwen sou entènèt, se Keloke djòl bòkè k fè m chanje travay mwen. Keloke èpès. Deja jan m sot ba m konn tout estrateji w yo. M tèlman gen estrateji, depi yon nèg di m ou konn estrateji m, m repliye. E lè m al gade vre, mwen m gon sèl estrateji m ap itilize depi lontan, epi m retounen nan liv mwen. Se sa k fè, Keloke, malgre misye gen bòkè nan djòl li, malgre Keloke gen bòkè, malgre Keloke gen èpès, malgre Keloke gen tout maladi nan san l, se yon nèg m respekte. Malgre Keloke gen bòkè. Non, m pa nan pale a Papa Boom. Moun pa di m pran Papa Boom, ke misye al fè live li aprè. M pa nan pale a misye. Depi nèg ban m kou trèt on fwa, m p ap pran l de fwa nan men w. Ok? Depi nèg ban m kou trèt on fwa, m p ap pran l de fwa nan men w. Paske, menm lè ta gon bagay ki ta pase antre mwen menm ansanm avèk Lele Promo vre. Misye se ekip mwen, misye se ekip Lele Promo. Ou fin tande vèsyon Lele Promo a, apre sa ou rele m, ou di m jan m sot ba. Ki vèsyon lan, m sot pale a Lele Promo wi. Lele Promo di m ou fè l tèl bagay. Ou di mwen Lele Promo pa dakò a tèl bagay. Kisa k pase mesye? Paske se ekip nou ye, di m kisa k pase. Men, lè madanm ou nan prizon malgre se ou k fè pran madanm ou pou kòb sòl. Ou konn nimewo telefòn mwen pou ap rele m tanzantan frè m, ede m, ede m. Malgre m di w m ap ba w èd. Kou m fin rele pou m ba w èd, ou disparèt, m pa janm tande w. M rayi misye amò. Aprè Theriel Thelus, m deklare jodi a sou entènèt, misye se dezyèm nèg ke m rayi konsa sou entènèt. E mwen k di l se fini. Tande byen sa m di nou an, pou n pa pran sa alalejè. Aprè Theriel Thelus sou entènèt, misye se dezyèm nèg ke m rayi konsa sou entènèt. Li rele Papa Boom. Tande m se mwen k ap pale. Tande m byen. Nou konnen m pa ipokrit. Lè m fè yon deklarasyon, m fè yon deklarasyon. Aprè Theriel Thelus, Papa Boom se dezyèm nèg ke m rayi sou entènèt. Misye ap moute, o, o blogè yo, ou ka moute blogè. Papa Boom nan gyèt manman w, nan gyèt manman blogè yo. Ou tande sa m di w? M pa viv de blogè. Sa k visye yo. Ou tande sa m di w? Bon, sou Jan 12, lè Jan 12 te pwisan, Lè sa pa t gen tout blogè sa yo, Jeanne Douce te pwisan. M te kanpe m batay a Jeanne Douce. Sou Hit Magazine. M toujou ap konfuse Hit Magazine ansanm avèk Imaj Kreyòl. Moun k ap swiv yo m sot ba yo lontan, kiyès ke m te batay avè l? Èske se Hit Magazine oswa Imaj Kreyòl? Paske gen youn nan nèg yo se ekip mwen li ye. Kiyès moun k ap swiv jan m sot ba lontan yo? Hit Magazine, mèsi frè m. Hit Magazine ki te pwisan a lepòk. Hit Magazine ki te pwisan a lepòk ansanm avèk tout Jeanne 12. Met de nèg sa yo ansanm m batay avè yo. Epi se kounye a ou panse ou ka vin fè m pè ou di mwens moute blogè kont mwen. Papa, papa boum, nan gyèt manman w, nan gyèt manman blogè yo. E mwen ki janm sot ba ou. Tande sa m di w frè. Manchèt kaka, se yon manchèt kaka w ye menn. Engra. W ap fucking rele m a 10 è, 9 è nan maten, nan telefòn lakay mwen pou m al retire madanm ou anndan prizon pou ou. Malgre moun ap rele m di m pa okipe w, se kòb sòl fanm nan nan men w, se ou ki fè pran fanm nan. Malgre sa m kanpe ansanm avè w, ou disparèt. Ou disparèt m ap rele w telefòn ou pa janm reponn. Ou disparèt. Malgre sa m pa janm vin sou entènèt pou m vin pran bèl sou ou. Menm lè m ta gon bagay ansanm a Lele Promo, menm lè li ta vre. M pa gen anyen, pèp ayisyen m pa gen anyen a Lele Promo. Si misye panse li menm ke l gon bagay avè m, m pa gen anyen a Lele Promo. Ok? M pa gen anyen a Lele Promo. E si n al gade, nèg ap pale, Lele Promo retire tout, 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 tout videyo Janm sot ba sou telefòn li, manti. Si n al gade n ap wè Lele Promo toujou swiv Janm sot ba. Men m te bezwen wè jis ki bò ke n ka rive. M pa gen anyen a Lele Promo. Lele Promo ka gon bagay avè m, m pa okouran. E, menm lè Lele Promo ta kont mwen, nou p ap janm wè m vin sou entènèt ap pale mal de Lele Promo. Paske prensip mwen m p ap boule l pou pyès moun. Ok? Pak mwen ansanm a Lele Promo, se love is love ke l te ye e m te toujou di Lele Promo sa. E mwen kreye Lele Promo. Ok? Men Lele Promo tou, paj li a li itilize l pou Janm Sot Ba. Sa yo rele love is love. Lele Promo pa ka di yon jou, menm lè se yon moun nan pwoblèm ansanm avè l. M di a, pa poste tèl moun non papa. M pa janm di Lele Promo, ah papa, ou wè menm David B di sa. Misye di, menm lè Lele Promo, se Lele Promo Janm Sot Ba l ye, nou wè Lele Promo poste tout moun sou entènèt. Ok, m poko janm on fwa nan lavi m, on sèl fwa, Lele Promo ta pa poste bagay ougan bagay sa yo, m rele Gabo, m di Gabo, ah monchè Gabo, sa Lele Promo ap fè paj la la a? M di sa Lele Promo ap fè paj la la a? Gabo rele Lele Promo, l di Lele Promo sa, Lele Promo retire videyo l. Men m pa janm rele Promo on fwa nan lavi m pou m di Lele Promo, ah m nan pwoblèm a tèl moun wi, e pa swiv moun sa a, m nan pwoblèm a tèl moun wi, efase moun sa a, jamè o gran jamè. Ou gon bagay ke w pa konprann. M kreye Lele Promo. Se mwen k kreye Lele Promo. E si m pa pale de Lele Promo, anrejistre sa. Si m pa pale, m pa site non Lele Promo, kòm Lele Promo, ok, se ekip mwen li ye, kòm nou menm se bòz n ap chache fè, n ap fè pale anpil sou entènèt, kounye a tout moun pral gade kiyès ki Lele Promo. Men depi Lele Promo pa pale de Janm Sot Ba nan 3 mwa Lele Promo pa egziste ankò. E mwen k di l se fini. E si sa m di a se manti, ke tout liv kominikasyon boule. Tande m! Pa gen moun ki ka pot Lele Promo sou do l jan m pot Lele Promo sou do m. Epi se fini. E mwen k Janm Sot Ba. Ou tande sa m di w? Men misye di manti. Ou pa konn sa k kominikasyon frè. Ou pa konn sa k kominikasyon. Tande m frè. Ban m di w yon bagay. Lele Promo pi gwo promo ke Jeanne 12. Lele Promo pi gwo promo ke Hit Magazine. Ou tande pale de Hit Magazine sou entènèt? Ou tande pale de Jeanne 12 sou entènèt? Lele Promo pi gwo ke nèg sa yo? Ou pa konn sa k kominikasyon, m pa okipe w. Ban m repete sa m di w la pou ou ankò. Èske Lele Promo pi gwo ke Jeanne 12? Èske Lele Promo pi gwo ke Hit Magazine? Èske w tande pale de Hit Magazine sou entènèt? Oswa Jeanne 12 jan w tande pale de Lele Promo? Sa m di w la se fini wi. Sa m di w la se, e jan m sot bak di w li wi. E si se manti m fè, si se manti m fè, m boule 10 000 dola ameriken rapid vit la wi. E mwen jan m sot bay. E mwen k rich m pa konn sa m pa kòb la wi. E mwen tout nèg vle atake m nan wi. Epi se mwen k ap mennen an wi. Tande m se mwen k ap pale. Se mwen k jan m sot ba frè. Se mwen tout nèg vle atake m. E m toujou kanpe la jan m sot ba. Sa vle di m rich. Misye di, al lave bouda w. M pa gen dlo pou m ba w bwè jodi a la, frè m. Tande m, se mwen k ap pale. Bon, se mwen k Janmsotba. Bon, bay Lele Promo a pa enpòtan paske toutan Lele Promo pa di m Janmsotba, m gen pwoblèm avè w, m p ap konn sa. Tande m. Toutan se pa sou paj Lele Promo a m wè l fè yon pòs. Ou di mwen se pa nan yon live m tande Lele Promo ap pale. M konnen Lele Promo se frè m ni epi peryòd. E nan bouch moun m tande. Janmsotba gen pwoblèm. Moun! M tande Janmsotba gen pwoblèm a Lele Promo. M poko janm konnen l. Pase, si w nan yon relasyon yon fanm pa egzanp, fanm nan poko janm di w ke l kite w. Se zanmi k ap di fanm kite w. Se zanmi k ap di fanm pa avè w ankò. Se zanmi k ap di fanm kite w, zanmi k ap di fanm pa avè w ankò. Sa e nan bouch zanmi. Mwen m pa kè de sa moun nan lari ap di. Toutan Lele Promo pa di Janmsotba. Love is love la fini. Epi m konnen love is love mwen a Lele Promo fini la. Apre sa, se love is love. Tande m se mwen k ap pale. Gabo! Gabo! Gabo, voye sa ba Lele Promo pou mwen. Gabo, si Lele Promo pa la, Gabo, voye sa ba Lele Promo. Di Lele Promo, toutan l pa di Janmsotba. Monchè se yon motherfucker wi. Malgre m konnen se yon motherfucker m ye vre. Toutan misye poko di Janmsotba se yon motherfucker wi. Malgre m konnen se yon motherfucker m ye vre, m pa di l avè w ankò, Lele Promo se e fanmi Janmsotba. Epi peryòd. Gabo, Gabo m gen 4, m gen 4 Barcelone, Gabo, ou konprann? Toutan Lele Promo pa di Janmsotba se yon fucker wi. Se yon fucker wi, m pa fuck avè w ankò. Epi m jis retire bouda m nan men Lele Promo paske Lele Promo di l pa fuck avè m ankò. Epi m pran mouda m, m plwaye mouda m, m pot mouda m yon lòt kote paske Lele Promo pa fuck avè m ankò. M retire bwa Lele nan mouda m e konsa l ye se fini. Men toutan Lele Promo poko kanpe l di sa, Lele Promo se fanmi Janmsotba e Janmsotba se fanmi Lele Promo epi kite radote radote. Men nèg m gen pwoblèm avè l li rele Papa Boom. E m ap agase misye jiskaske misye reponn. Kounye a mwen menm, pou kè m pa fè m mal, pou m atake misye kote m dwe atake misye. Paske Papa Boom fè Ice pran madanm ni. Si w wè Papa Boom ka fè sa w wè l fè m la a, tande m ban m eksplike w byen. Papa Boom se nèg ki malad, prèske mouri. M ap chache, m ap, m ap, m ap, m ap chache, gen moun ki di entèl atake w, m pa konn lòt moun ki atake m. Kounye a se yon sèl kou k fè m mal sou entènèt, se lè nèg ap di m love is love ou atake m, se kou sa k fè m mal sou entènèt sèlman kounye a. E pwen fèb mwen sa. M gon sèl pwen fèb. Si Gabo atake m demen la w ap wè sa fè m mal. Chèf atake m w ap wè l fè m mal. Lele atake m w ap wè l fè m mal. Papa, ou wè papa Boom atake m li fè m mal. Merizier atake m li fè m mal. Apre sa, nenpòt ti salopri k bezwen pran bèl sou Janmsotba, e mwen k Janmsotba, ti salopri ka pale. E moun ki nan ekip mwen lò ban m kou kounya, sa fè m mal. Tande m se mwen k ap pale. Men papa Boom se yon ti visye papa Boom ye. E moun rele m, di m Janmsotba pa foure bouch ou nan bagay ti samdi a papa Boom. Papa Boom se yon mechan li ye. Papa Boom fè Ice pran madanm ni pou kòb sòl. M di non m pa kwè misye ap fè bagay konsa. Men sa moutre m jodi a papa Boom ka fè l vre. Sa moutre m ke papa Boom ka fè l vre. Paske yon nèg k ap di m ke w renmen m, yon nèg k ap di m se ekip mwen ye, yon nèg k ap rele m frè m, w ap rele nan telefòn mwen, w ap rele m frè, epi se sou entènèt m wè w ap ban m kou nan do, papa Boom ka fè tout bagay. E papa Boom gen menm tanperaman a Theriel Thelus. Papa Boom gen menm tanperaman a Boss Ben. E m rayi misye. M deklare l jodi a la m rayi Papa Boom. M gen 2 ènmi sou entènèt, Papa Boom, Theriel Thelus. E mwen k di l. Ou wè m pa di w Boss Ben, m pa di w lòt moun, m pa di w pyès lòt moun. M pa di w Keloke, m pa di w, paske Keloke li menm, m konprann se èpès misye genyen, misye se sida l genyen, misye se malad misye malad. Ok? Se fristre misye fristre, misye ap degaje fristrasyon l. Ok? Sa di, Keloke, si misye te entelijan, kòm misye ban m love premye fwa m pa pran l, li ban m dezyèm fwa m pa pran l, djòlbòkè a ban m love twazyèm fwa m pa pran l, djòlbòkè a ban m love katriyèm fwa m pa pran l, paske m gentan wè estrateji l la, paske Patricia di m misye se konsa l ye, ba w atak, ba w love, ba w love pou l ka mande w. Mwen m se nèg m di anpil pou kòb mwen. Ah, m di anpil, m di anpil pou kòb mwen. M se nèg m di anpil, m se nèg m di anpil pou kòb mwen. Love papa boom yo. Non, e pa papa boom. Love papa boom yo te rantre nan kè m dirèk. Love keloke a, l ap vin sou mwen chak ke l pral rantre nan kè m, m fè konsa. M eskive l, paske m pa gen kòb pou m bay vòlè, nèg ki Etazini lontan, ki pa aprann anyen, k ap gaspiye tan, fè fanm ba w maladi, fè gason ba w maladi, ou konprann, epi kounya ou ap radote. Chak tan love keloke ap vin sou mwen, m fè konsa. Paske m te konn jwe foutbòl byen, m demake love la. Misye voye yon lòt love ankò, m demake l. Misye voye yon lòt love ankò, lè l wè m kanpe konsa, li panse love la pral antre nan kè m, epi m bese m bay love la pase anlè. Tande m, se mwen k ap pale. Sa vle di, si papa Boom fristre, ah, papa Boom nan tèlman vòlè, ou wè se non l sèlman ki nan bouch mwen kounya. Li bon nèg ou ka fè ice pran madanm ou pou kòb, sa vle di papa Boom se gwo vòlè papa Boom ye. E m gen gwo pwoblèm ak papa Boom. Tande m, se mwen k ap pale. Ok? Sa vle di, ke loke djòl bòkè, ke loke djòl bòkè se fake love ke l t ap bay, ke loke a pès. Ou pa wè l fou a, m fè l fou sou entènèt la, li fè 10 videyo, mwen menm, pandan l ap fè 10 videyo, pandan l ap fè 10 videyo, se e resevwa m ap resevwa, e resevwa m ap resevwa 4 Barcelone ap voye pou mwen. Pandan ke loke ap fè 10 videyo, epi jan m sot ap resevwa 4 VIP Barcelone ki san limit, ou konprann, ki san limit ke m ka achte sa m vle avè l. Ou konprann? Pandan misye ap bay bagay sa yo, epi jan m sot ap resevwa lò. Ou konprann? M sot ap resevwa bagay sa yo nan men Barcelone. Pandan, ala bèl bagay, mesye. Ala bèl bagay. Sa vle di, mesye, jan m sot ba pap la, jan m sot ba pap la nan semèn nan, mesye, paske m gen bagay enpòtan m pral regle. Ou konprann? Misye di, misye bat kò l, wi, bon, ou ta gen tout kòb sa. Ou ta gen tout kòb sa, epi ou ta janm sot bay, epi pou pa bat kò w. Ou gen lè pa konprann lè yon nèg se li k ap mennen. Ou gen lè pa konprann lè yon nèg di w li rich depase. Tèt ou bon oswa tèt ou pa bon? Oh! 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 Misye gen lè pa konprann sa k ap fèt la. Ou gen lè pa konprann lè yon nèg di w se li k ap mennen, frè. Ou gen lè pa konprann lè yon nèg di w rich, rich nèt. Pou jiskaske Jezi Kris vini. Ou gen lè pa konprann sa. Ou gen lè pa konprann lè se yon sèl nèg tout moun ap pale de li. Ou pa konprann sa? E mwen k janm sot bay. Tande m frè m. Se sèl nèg la, tout moun ap pale de li. E depi m reponn ou, ou sove. Ou wè Papa Boom la, misye tou selèb sou entènèt paske janm sot ba reponn li. Men Papa Boom, ou konn sa k fè m reponn misye? Misye se yon trèt li ye. M pa fonksyone a trèt. E mwen k janm sot ba frè, ou pa wè tout moun se janm sot ba? Ou wè ki estrateji misye ap itilize? Oh, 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 blogè yo, Papa Boom nan gyèt manman w ankò, nan gyèt manman blogè yo. Djòl santi. Blogè k visye yo, e pa sa k pa visye yo. Papa Boom, ou tande sa m di w? Nan gyèt manman w, nan gyèt manman blogè yo ankò. E mwen k janm sot ba, blogè k visye yo. E m byen konfime l. Blogè k visye yo. Oh, oh janm sot ba, ou tout blogè yo ka met ansanm. Boul nan gyèt manman w ankò, Papa Boom, boul nan gyèt manman blogè yo. M viv de blogè, m viv de entènèt. M viv de blogè, m viv de entènèt. E mwen k janm sot ba, e Papa Boom. Papa Boom, ou nan gwo pwoblèm avè m, menn. Pou trèt. Ou nan gwo, e men kou, ou wè men kou m di w sa. M di w Papa Boom, lè fanm ou an nan, te nan prizon, ok, lè fanm ou an nan prizon, w ap rele telefòn mwen a 5 è di maten, frè m cheri, Ice pran madanm mwen, ede m. Men malgre sa m te konn se love is love ke l te ye. Ou wè tout kout fil m ap fè, malgre sa m rele telefòn vòlè a, l pa janm reponn. Malgre lè moun, m di bon mesye, ki moun ki ka fè m jwenn Papa Boom? M rele Merizier, m rele Ti Samdi, m rele lòt nèg, m rele moun, moun rele m, yo di m pa foure bouch ou nan bagay Papa Boom nan tande. Se Papa Boom ki fè pran madanm ni pou yon kòb sòl. E lè m ap vin fè analiz a sa w fè la, m te di se manti m plede pou ou. Men lè m ap vin fè analiz a sa w fè la, w ap rele m frè, w ap rele telefòn mwen. Ou tande sa w di? Depi se pou bagay blogè, ou pa gen zanmi. E sa w di? Ou tande sa w di? Mwen menm, depi se pou bagay blogè mwen menm, m pa gen zanmi. Ou tande sa w di? Sa vle di lajan fè nou fè tout bagay. Lajan fè nou trayi. Lajan fè nou atake menm moun n ap rele nan telefòn, k ap rele kontak yo pou yo sove madanm nou pou nou malgre se nou k fè pran madanm nou. Papa Boom m pè w menn. M pè w. E m ap fè yon batay ansanm avè w. E pa batay entènèt non. M pa gen tan pou bagay sa. M jis fè moun yo konnen ki moun ke w ye. E m tande m se mwen k ap pale. Tande m se mwen k ap pale. M deklare w lagè. Devan tout moun, m deklare w lagè e m ap fè ri w sou entènèt. E si m pa fè l, si m pa fè l, m retire tèt mwen sou entènèt la. M ap fè ri w sou entènèt pou trèt. Ou konprann? Paske w pa ka ap rele telefòn mwen, w ap rele m frè. Ok? Ou pa ka ap rele telefòn mwen pou w ap rele m frè. Epi pou w ap moute sou entènèt, pou w ap moute blogè kont mwen menn. Pa fè ti kou sa yo avè m, pa pou m fè plis tan lekòl pase w. E non sèlman m fè plis tan lekòl pase w, se nan liv sèlman m ret lakay mwen menn. Pa fè sa. Pa fè sa menn. Se nan liv, non sèlman m fè plis tan lekòl pase w, se liv sèlman m ret lakay mwen. Sa fè moun entènèt toujou ap di, jan m sot bay nèg ki renmen zen, depi m santi m trayi m mande anraje. Depi m santi m trayi m mande anraje se konsa m ye. On nèg pa ka priye, misye te ka di m jan m sot ba frè m. M gon bagay m vle pou fè pou mwen. Epi misye fè tiye m, misye fè kidnape m. Ou konprann? Paske yon nèg k ap rele w frè. Yon nèg madanm ni nan prizon. L ap rele w, l ap di frè m cheri, yo pran madanm mwen. Pou w fè tout kout fil. Malgre sa l disparèt. Lè nèg fin ba w voye paspò a ba ou. Epi l disparèt. Nèg yo bezwen enfòmasyon. Rele misye m pa janm jwenn li ankò. M pa janm jwenn li. Li vin rele m apre yon semèn. Lè m di papa boum monchè. Lè m di papa boum monchè. Sa w fè m konsa? Ou ban m jere yon bagay pou ou. M ap rele w epi m pa ka jwenn ou. Li di w, frè m, a monchè, tèl bagay, tèl bagay, men tèl bagay, men tèl bagay. Epi apre sa l disparèt ankò. M pa janm jwenn li. Jiskaske sou entènèt m tande, yo voye fi a ale. Li pa janm rele m, li pa janm fè swit avè m. Tout moun ap di m se pou kòb, se pou kòb sòl misye fè pran fi a. Plizyè moun di m se pou kòb sòl misye ranje, misye fè ice pran fi a pou voye l ale. Paske fi a te ansanm avè w tou. Sa k fè fi a yo pran, epi se pa ou yo pran. Li vin nan yon istwa. Kounya, ou pa ka ap di m ke, ok, ou pa ka ap di, moute sou entènèt, ap di, janm sot ba, e sa w fè Lele pou mwen, e menm lè l pa bagay. Sa m fè Lele pou mwen, m pa fè Lele pou mwen anyen, m p ap janm fè Lele pou mwen anyen. Ok? M p ap janm fè Lele pou mwen anyen. E si m fè Lele pou mwen yon bagay, Lele pou mwen pa gen pou l kache pou mwen, se pou Lele pou pase tout moun konnen, lè m di se ekip e ekip. Si m fè Lele pou mwen yon bagay, se pou Lele Promo li menm, Lele Promo gen bouch li. Se pou l moute sou entènèt pou l vin di, a, mesye Janmsotba, se yon fo kò ye, men ki kote w blo m. Ou blo m Janmsotba. E m p ap gen bouch pou m pale. Paske toutan m ap di Lele Promo se frè m li ye. Si m blo l, e pou l kanpe pou l di m ke m blo l. E konsa entènèt fonksyone. Nou wè lè yon moun nan ekip mwen, lè yon moun se ekip mwen li ye. Li blo m, m vin sou entènèt m di l. Sa vle di Lele Promo gen tout dwa l tou si m ta blo l pou l vin sou entènèt pou l di m blo l. Paske, ban m di w yon bagay, si Lele Promo vin sou entènèt li di m blo l, si m blo l vre m pa gen dwa fache. Paske se prensip mwen m boule. Si m di love is love, brother, ke m mande Bondye m pèdi pitit mwen. Ke m mande Bondye m pèdi pitit mwen, m pèdi manman m. Si m blo Lele Promo, Lele Promo di l sou entènèt, m p ap vin la, m p ap atake Lele Promo, m p ap di anyen de Lele Promo. Nèg la pa ka pè m. Ou wè m sèmante sou pwòp pitit mwen. Si m blo misye, e pou misye vini, pou misye vini eksplike ke Janmsotba blo l. Si m ba misye yon kou nan do, e pou misye vini pou l di Janmsotba ba l kou nan do. Ou wè m sèmante sou pwòp pitit mwen, sou pwòp manman m. Sa vle di m pa konnen m fè misye anyen. E mwen menm, m ba misye tout dwa e m pwomèt sa devan pèp la. M pwomèt sa devan pèp la. Si misye vin eksplike m blo l, tout moun wè kote m blo misye, m p ap menm pale menm. M di sa, nou konnen m, m pa janm met bouch nan dlo pou moun. M ka vini m bay eksplikasyon si misye di yon bagay ke mwen menm m pa t okouran. M ka vini m bay eksplikasyon de sa misye di a. Men m p ap janm atake Lele Promo pou jiskaske Jezi Kris vini. Paske prensip mwen se love is love li ye. Ou tande sa m di w? Prensip mwen se love is love. Lele Promo se youn nan nèg ki ban m bèl sou entènèt. Men se mwen ki konstwi Lele Promo. Tande byen sa m di w. Lele Promo ban m bèl sou entènèt. M konstwi Lele Promo. Tout nèg sa ou wè k ap ranse la, k ap bagay la, e pa zanmi Lele Promo yo ye. M se nèg ki pran tan m, m konstwi bagay pou m ba Lele Promo love sou entènèt. E sèl mwen ki fè sa a nèg blogè ap fonksyone avè yo sou entènèt. Ok? M konstwi bagay, ok? M konstwi bagay pou m onore Lele Promo sou entènèt, se sèl mwen, m pa dwe misye sa. Paske relasyon mwen menm a Lele Promo se 50-50 li ye. Ok? Relasyon mwen menm a Lele Promo, se yon relasyon 50-50 ke li ye. Lele Promo genyen nan bò pa l, m genyen nan bò pa m. Ok? Misye di, konbyen fwa ou jere l? Sa e bagay pèsonèl mwen ansanm a nèg la. E menm lè m pa t jere l tou, m pa gen obligasyon pou m jere Lele Promo. Tande byen sa m di w. Tande byen. Menm lè m pa t jere l, m pa gen obligasyon pou m jere Lele Promo. M ba Lele Promo popilarite. A popilarite Lele Promo m ba li sèlman, Lele Promo ta sipoze fè plis kòb pase m menm. Paske se yon blogè li ye. M ba l, e Janmsotba k ap mennen, m ba l popilarite. Sa vle di nenpòt moun ki bezwen fè sponsor. Lele Promo, m ba Lele Promo popilarite pou l al chache sponsor pou tèt pa l. M pa dwe Lele Promo. Tande byen sa m di w. Ou tande sa m di w? M pa dwe Lele Promo. Ok? Okontrè, se Lele Promo ki ta dwe m pito. Paske Lele Promo ap itilize imaj mwen. Ok? Menm lè se yon dola YouTube ba li, oudimwens Facebook ba li, Instagram ba li, se e sou mwen l fè l. E al mande Lele Promo. Lè m di Lele Promo, a frè m pa ka kache w non. Men kòb ke m fè. Al mande Lele Promo si se manti m bay. M pa voye moute sou moun. Ok? Èske w tande sa m di w? Al mande Lele Promo si se manti m fè. Lè m di frè m, pa ba frè w manti non. Konbyen kòb ou fè a videyo m yo? A frè m, tèl bagay, tèl bagay. Men tèl montan, men tèl montan. Al mande l si se manti m fè. M pa janm pale mal de nèg, men Lele Promo, se ekip mwen Lele Promo ye. Bon, gon bagay ou pa konprann. M pa dwe Lele Promo. Ok? M pa dwe Lele Promo. Gen anpil nèg, Se yon chans ke l t ap ye pou yo pou ta jwenn Janmsotba ap site non yo konsa nan tout live li maten midi swa sou entènèt. Se yon brenn ke m met deyò, m met Lele Promo deyò. Men, relasyon m a Lele Promo, se relasyon 50 50 ke l ye. Lele Promo, ou wè m pa menm di 70 50. Pa bliye, Lele Promo poste m se paske se mwen ki Janmsotba. Misye di, ou te ba l iPhone? Tande m bro, Lele Promo pap janm gen pwoblèm iPhone nan lavi l. Lele Promo se Lèzetazini li ye. Pa okipe djòl bòkè k ap ranse sou entènèt. Ou tande sa m di w? Pa okipe djòl bòkè k ap ranse sou entènèt. Ou tande sa m di w frè m? Lele Promo pap janm gen pwoblèm iPhone nan lavi l bro. E mwen k di w sa. E menm lè m ta pwomèt Lele Promo yon iPhone, m pa ta ba li l, chèf t ap ba li l. Gabo t ap ba li l. M garanti w sa. Paske nèg sa yo tèlman konnen m renmen Lele Promo. Nèg sa yo tèlman e si Lele Promo ta nan pwoblèm avè m pou yon iPhone tou. Sa t ap di w kiyès Lele Promo ye? Pou yon iPhone? Ou ap viv Ozetazini? Pou yon iPhone, nenpòt nèg ka rantre yon kote ou achte yon iPhone a kredi. Pou Lele Promo ta nan pwoblèm avè m pou yon iPhone? Kot sèvo nou ye? Kot sèvo nou ye? E ou tande sa m di w? Menm lè Menm lè m ta gen pwoblèm a Lele Promo pou iPhone, Junior t ap ba li l, Gabo t ap ba li l, Chèf t ap ba li l, Steven Funny Boy t ap ba li l nan Fòs Akademi. M p ap janm gen pwoblèm a Lele Promo pou iPhone. Epi se fini. Bon, m gen iPhone la, se bay moun Ayiti m voye yo. Ou wè moun ap ranse ap di w blogè pa jwenn iPhone, blogè pa. M pa janm blo nèg mwen menm. M di w sa. Nèg k ap ban m love, m pa janm blo nèg k ap ban m love. Ou wè sa m di w? iPhone yo, se patnè crâne nan. Ok, misye di m Janmsotba m ka pran iPhone yo pou ou pa 2. Misye gon bagay ki rele Chipex ou whatever sa misye rele a. Ok, misye di m Janmsotba, m renmen jès w ap fè a nèg yo. Mwen menm m ap pran iPhone yo pou ou pa 2 paske bagay yo difisil pou yo rantre an Ayiti. Patnè ou wè m di w wè kiyès m di w? Misye gon bagay ki rele Chipex. Misye e nèg crâne yo, misye rele crâne. Ok? Misye di m Janmsotba m ap pran yo pa 2 pou ou. M bay misye 2. Pa bliye, aprè bagay m te di m ap bay blogè yo iPhone yo, m sot fè prèske 15 jou deyò. M fè 15 jou deyò. Ok? Misye se Miami l rete. M ap vwayaje. Misye se yon nèg ki vwayaje anpil tou. Ok? Misye se yon nèg ki vwayaje anpil tou. M pa t gen tan pou m rankontre a misye. Dènyèman, pandan nou wè m t al kote di patnè ARS la, Miami an, m te tou gen iPhone yo nan men m, 2 yo. Misye kite lakay li. Ok, misye kite lakay li a madanm ni, misye kondwi machin ni pou l vin nan biwo imigrasyon an kote m. Ok? Pou l pran bagay yo nan men m. Misye pa touche yon dola nan men m. Misye di m, Janmsotba, m ap ba w love yo. Misye te di m bagay yo ap rive Ayiti nan vandredi. Nou konn kòman Ayiti ye. Avyon vin pa vole, bagay pa fonksyone, avyon pa vole. Misye rele m ankò. Misye voye yon voice ban mwen. Ke nèg blogè yo, m yon gwoup avè yo, se manti m fè pou nèg yo di e manti m fè. M transmèt voice la bay nèg yo. Misye di m, Janmsotba, m garanti w, men kilè bagay yo ap rive, men kilè ou konnen bagay avyon, lè avyon te gen pou l vole, bagay avyon pa vole, avyon pa tèl bagay. Ok? Misye di m ke m garanti w men kilè bagay yo ap rive. Bagay yo rive. Bagay yo te rive Dèlma. Misye, pou mwen menm, misye oblije voye yo Petyonvil, paske m te mande blogè yo ki wout k ap pi fasil pou yo. Misye voye bagay yo Petyonvil, misye voye resi ban mwen. Pou m bay 2 nèg premye avèk dezyèm nan, pou l al pran bagay yo. Al mande nèg m te pwomèt 100 dola yo, si nèg yo pa jwenn kòb yo. Al mande si nèg yo pa jwenn kòb yo. Men nou konn kòman Ayiti ye, iPhone yo, misye di m se pa 2 l ap pran yo nan men m, gen 2 ki gentan rive, misye voye resi ban mwen, misye voye bagay ban mwen, misye voye mesaj ban mwen, m voye l ba nèg yo, m di nèg ki premye a, a nèg ki dezyèm nan, men ki kote pou n al pran telefòn nou. Mwen, ban m di nou yon bagay. Nou gon bagay nou pa konprann. Nou toujou ap met moun devan. M pa t dwe blogè sa w wè m fè a la. Ou tande sa m di w? Men, malgre ke se te yon blòf m ta bay nèg yo. Men lefè ke m reyini nèg yo ansanm. Ok? Malgre m reyini nèg yo ansanm, m onore yo devan zye lemonn. Ok? Sa montre m moute valè nèg yo. Paske nèg sa yo bay tout moun love, poko janm gon moun ki pran yo omwen. Poko janm gon moun ki gen popilarite Janmsotba. Ki pran yo, ki reyini yo. Ok? K ap fè yo pale, k ap fè yo di, k ap remèsye yo devan tout moun. Pa gon grenn moun ki fè sa. Ou tande sa m di w? Pa gon grenn moun ki fè sa. M se premye moun ki pran nèg yo. M reyini yo. Ok? M se premye moun ki pran nèg yo. M reyini yo, m ba yo love devan zye lemonn. E nèg sa yo k fè. Tout atis ou wè k ap mennen sou entènèt la la, se nèg blogè yo k fè l kounya la. Pa gen 2, pa gen 3, pa gen 4. Pase, pa gen pwogram Ayiti ankò, pa gen radyo, pa gen anyen, se nèg blogè yo k fè l. Di m ki nèg nan nèg k ap mennen la yo, omwen, on jou k pran youn nan nèg sa yo nan yon live. Ki pou ta di, menm lè se yon sèl. Ki pou ta di a, misye di e pou joure manman yo, m joure manman sa k visye yo. E fò w tande m di sa alafen. E m ap redi l ankò, m di, papa boom nan gèt manman papa boom nan gèt manman blogè k visye yo ankò. Epi se fini. E mwen k di l se fini. E mwen k janm sot bay mwen k di l se fini. Ou tande sa m di w? Dat n ap fè konplo sou mwen pou n lage m atè e pi fò n fè m vin pi fò. Paske gon prensip n ap itilize san n pa rann kont. E chak sa nou, lè nou met tèt nou ansanm m pi renmen n. Lè nou met tèt nou ansanm pou n atake Janmsotba m pi renmen n. Tande m se mwen k ap pale. Paske gon prensip nan kominikasyon ke se li nou fè e ki an favè m. Tande m se mwen k ap pale. Ou tande sa m di w? Si w di apa w di nan gyèt manman blogè yo, m di l ankò nan gyèt manman blogè yo, visye yo, nan gyèt manman papa boom. E mwen k di l se fini. Epi se mwen k di l se fini. Ou tande sa m di w? Sa vle di, le fè ke m reyini nèg yo ansanm, Ok? M ba nèg yo love devan le monde entier. Se valè nèg yo ke m ogmante. Misye di on vye mayo chire, ou wè l chire, m pa wè sa non mwen menm. Mayo sa, jan w wè l sou mwen an la, e 800 dola ameriken li ye vann wi. Lili pou mwen pral pran sa, l pral fè anpil bal anpil ansanm avè l. Mayo sa, jan w wè l sou mwen la, 800 dola ameriken l vann, tande m se mwen k ap pale. E mwen ki janm sot ba. Ti John di, Ti John di yo sa. Ti John! Ti John di yo sa pou mwen, Ti John di yo, mayo k sou mwen 800 dola ameriken l vann. Epi Ti John di yo sa. Ou nan grangou w ap veye mayo. Ou nan grangou, ou nan grangou ou pa menm konn sa w pral manje w ap veye mayo. Pandan m gen kòb sou mwen la, ki ka achte yon konpani. Alon kaka mesye. Janm sot ba, nèg yo met ansanm pou nèg yo lage w atè. Bon, m twò pwisan monchè, m twò pwisan. E nèg yo ki gen kap. Ti John, Ti John, al di Dadou pou mwen Ti John, al di Dadou pou mwen Ti John. Jan m te di l la se sa l ye, e janm sot ba Barcelone li ye kounya, malgre Real Madrid ap fòse m Ti John, m poko konnen si m pral nan Real Madrid, ou konprann. Ti John, al di nèg yo se janm sot ba Barcelone. Ti John, depi m di w sa, ou mèt al di nèg yo l, di nèg yo Ti John se janm sot ba Barcelone. Tande sa m di w Ti John. E malgre prezidan ap fòse m, prezidan ap fò, lè w rich se bèl bagay, ou jwenn di l fasil. Ti John sa e lò l ye Ti John. 275 kara wi. Ti John, Ti John, sa e 275 kara sa ye wi. Bon, si n ranse m pran Ti John nan men Dadou m voye lele pou mwen ale. Non kaka. Gabo! Gabo! Si moun yo ranse m pran Ti John nan men Dadou. Epi m voye lele pou mwen ale. Nan kaka isi. Ala nèg isi ranse mesye. Ala nèg isi. Ala nèg isi ranse mesye. Si w ranse m pran Ti John nan men Dadou di yo sa e m voye lele pou mwen ale. Radote nan figi moun. E mwen janm sot ba. E w sipoze respekte sa. Ou wè yon sèl nèg la, politisyen met ansanm, boujwa met ansanm, blogè visye met ansanm, papa boum met ansanm pou lage janm sot ba atè, ou wè m kanpe pi rèd. Mwen lanmrey! Ala bèl bagay se lè w rich Ti John. Ti John, Ti John, Ti John, tout kote w pase sou entènèt la, tout nèg ap fè videyo sou janm sot ba pou nèg la ka gen on 10 000 views. E m pa fache pou sa, fò nèg yo viv. Anmwey! Lajan! Lajan! Anmwey! Ti John! Ti John! Ti John, di Dadou sa pou mwen Ti John. Tout kote w pase Ti John, se videyo nèg ap fè sou janm sot ba. Epi mesye nou mèt fè. Mesye, Ti John! Mwen Ti John, pase Ti John se ou k ka di yo sa. Ti John, ou konn ou wè kòman yo rele w? Ti John di yo sa. Pase Ti John se ou k ka di yo sa. E si w pa di yo sa Ti John, pa gen lòt moun k ap di yo sa. Tout kòb la tonbe atè a, men kè m pa sote, m pa gen vòlè lakay mwen, papa boum pa la. E si papa boum te la, papa boum t ap rele ice pou mwen, bon chans pou mwen, se yon ameriken m ye. Ti John, papa boum ban m yon kou trèt Ti John. Ti John, e papa boum ban m yon gwo kou e m nan gwo gè a papa boum, gwo gè. E dènye fwa n ap tande m pale sou misye sou entènèt la wi, men swiv batay m pral mennen a misye a. M pral mennen yon batay estratejik e sikolojik ansanm a misye. Tande byen sa m di a, pou n pa di se voye m ap voye moute. Nan gwo gè a papa boum. Men se dènye fwa nou tande m pale de papa boum. E m pral mennen yon batay a papa boum estratejik e sikolojik. Paske pa ban m kou trèt lè m di w ke m renmen w, lè w di m ke w renmen m. M santi m trayi. Tande m byen se mwen k ap pale. N ap di Lele promo. Si n ranse m pran Ti John e m fè Ti John al di yo sa. Si n ranse m pran Ti John e m fè Ti John al di yo sa epi m voye Lele promo ale. Paske se mwen k kreye Lele promo. Èske w te konn Lele promo avan Janm Sot Ba? Èske w te bay Lele promo valè w ba li a la avan Janm Sot Ba ap di Lele promo? Pa fè sa. Pa met Lele promo anfas mwen si misye gen lespri misye wè l ap pèdi depi premye jou. Pa fè sa. Si w entelijan w ta di Lele promo pa fè sa non. Apre 3 mwa Lele promo, depi misye pa site non w, pa gen moun k ap tande w. Pa gen moun k ap pale de ou. E w ap di w Lele promo pa poste Janm Sot. Si Lele promo pa poste m egare, Lele promo egare. Paske pa gen nèg ki ka fè Lele promo fè plis views ke Janm Sot Ba. Bon se mwen ki Janm Sot Ba. Se mwen ki Janm Sot Ba. Pa gen nèg ki ka fè Lele promo fè plis views ke Janm Sot Ba. Se mwen ki Janm Sot Ba. Tande m se mwen k ap pale. Se pa voye monte. E w sipoze tande m paske se mwen ki konn pale. Al gad videyo m, al gad videyo lòt moun sou Lele promo. E mwen ki Janm Sot Ba pèp la se mwen l vle tande. Paske m gen 2 moun k ap tande m. M gen moun ki renmen m k ap tande m, m gen moun ki rayi m k ap tande m. 3 moun, eskize Gabo. Gabo eskize. Gabo eskize. M gen 3 moun k ap tande m. M gen moun ki renmen m k ap tande m, m gen moun ki rayi m k ap tande m, m gen moun ki nèt k ap tande m. Misye di misye raz wi an bon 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 gad kòman gad kòman yon nèg ki raz pran tan w l ap fè w gade l l ap fè w tande l enben se sa m fèk sot di a la m gen 3 moun k ap tande m m gen moun ki renmen m k ap tande m m gen moun ki rayi m k ap tande m e m gen moun ki nèt k ap tande m e se sa k fè m rele jan m sot ba tande m se mwen k ap pale tande m se mwen k ap pale ou wè ou fèk apwouve sa m di w la ou di misye raz epi w la nan live mwen w ap tande m e si m fè 2 zèdtan la ou sipoze fè 2 zèdtan. M ap gaspiye chaj ou, m ap gaspiye tan ou, m ap gaspiye enèji ou, e m ap kraze kè ou paske m ap fè jalouzi manje w. Tande m se mwen. Rele men rize pou mwen. M gon sèl nèg sou entènèt la. Le jou m ta konnen misye trayi m, m ap tiye tèt mwen. Rele men rize. M gon sèl nèg sou entènèt la, le jou m ta wè misye ban m yon kou nan do, pa menm voye l ban mwen menm, paske se bagay k ap fè m pi malere nan lavi m, paske jan m konn Merize renmen m. E nou wè lanmou misye pa fake. Ou wè Merize, nou wè Merize devan patwon l, kote l ap travay a patwon l. Patwon di a, Janmsotba son fo milyonè l ye bay. Merize, èske Janmsotba milyonè? A mwen m konn nèg la e milyonè l ye mesye. Mwen m pa konnen. Lè nèg riske travay li, li riske patwon l, li riske djòb li, sa rele w real motherfucker pou jiskaske Jezi Kris vini. Tande byen sa m di w, tande byen, tande byen. Lè nèg devan patwon l nan travay li. Leonel di a Merize, m tande Janmsotba milyonè, èske w kwè milyonè? A mesye mwen m pa konnen, mwen m wè nèg la milyonè. M wè nèg la milyonè. Devan patwon l sa pa yon jwèt. Devan patwon nèg la. Se papa boum, papa boum ta di a ki milyonè sa monchè? Blòf k ap bay ki milyonè sa? Papa boum moutre m se yon rès moun ke l ye, yon nèg ke m te tèlman renmen. Ou tande byen sa papa boum fè m. Tande byen. Ban m eksplike bagay la avèk kalm. Papa Boum son nèg, se frè, e frè m, frè m cheri, frè m cheri, e konsa mwen menm ak Papa Boum fonksyone. Frè m cheri, frè m cheri, lè l rele m frè m cheri, lè m rele l tou, frè m cheri, se love is love, mwen menm ak Papa Boum. Ok? Lè m vin wè Papa Boum nan pwoblèm ansanm avèk Ti Samdi. Ok? M rele Merizier pèsonèlman, m di frè m, Nou pa ka kite bagay lèd sa sou entènèt. Papa Boum se fanmi, Ti Samdi se fanmi. Fòk nou met yon fen nan bagay sa, voye nimewo tou 2 nèg yo pou mwen. Ok, pou met lapè anndan bagay sa. Mesye di anmen ok frè m, m pral jere bagay sa. Ok, anvan sa, madan Papa Boum, Ice pran madan Papa Boum. Papa Boum rele m lakay mwen a 5 è di maten. Frè m cheri m nan kouri. Sa k fè nèg ap di nèg nèg repwochan sou nèg ap di nèg repwochan sou entènèt frè. E ayisyen k fò nou pap janm konn tande m pale bagay sa yo. Sa vle di mwen menm m di sa. Se yon nèg ou konnen w ap mande m sèvis aprè pou w atake m, pito w pa mande m sèvis paske mwen menm m ap di l e konsa m ye. M ap di l e sa fè m kanpe devan tout moun. M di mwen m pa fè Lele promo anyen. E si m fè Lele promo yon bagay, m di l devan tout moun. E se lè sa n pral wè se odasye m ye. M ba misye aksè pou misye moute, pou misye pale, pou l di men kisa Janmsotba fè l ki mal. Ok? M pa men m pap janm nan bif a Lele promo. E mwen k di l se fini. Pa gen moun k ap di a misye pè l fò Janmsotba. Misye wè m pwomèt li live devan tout moun. M pap janm nan bif a Lele promo. Ok? Men m ba misye aksè. E mwen k ba misye aksè. Pou misye eksplike si Janmsotba fè l yon bagay ki mal. M bay misye aksè. E apre sa, m p ap janm pale de bagay Lele Promo paske m konnen jiskaprezan Lele Promo se ekip mwen li ye, se zanmi pèsonèl mwen, se zanmi etènèl mwen. Si li menm nan tèt li, li konnen li pa zanmi Janmsotba, sa se bagay pa l, e jiskaprezan misye poko montre m sa. Nèg ap di, oh, Janmsotba, Lele Promo retire tout foto, tout videyo, manti, manti. M gad paj Lele Promo, Janmsotba toujou la an love. Ok? M gade Lele Promo toujou follow zanmi pèsonèl li an love. Love is love. Sa vle di si misye gon pwoblèm avè m, se dèyè do m pwoblèm nan ap pase, m poko konnen l, e tout sa k dèyè do m pa enterese m paske se devan m ye mwen menm. Se bagay Barcelone mwen m ap regle jodi a la. E Chase fèk voye 4 kle, e client, e VIP, kote Chase fèk voye 4 VIP client ban mwen, Barcelone voye 4 bagay mwen ban mwen. Sa vle di m pa gen tan pou m ap tande sa k ap pase dèyè do m. Tout sa k dèyè do m se radòt. Ou tande sa m di w? Tout sa k dèyè do m se radòt. Ou konprann? M pa ka gen black cat, m pa ka gen kat lò, m pa ka gen kat lò, kat Barcelone nan men m, epi pou m ap tande sa k ap pase dèyè do m. M pa gen tan pou m ap vire tèt mwen dèyè. Se devan m prale paske objektif mwen se rive lwen. E pa rive rapid non. Objektif mwen se rive lwen. Ok? Nou tout ap di pawòl. Men misye di m ba l yon fo avoka. Nou tout ap di pawòl. Ok? Sa vle di objektif mwen e pa rive rapid non, se rive lwen. M pa ka nan tout kòb sa pou m ap tande, pou m ap vire, talè m vire do m dèyè, epi kou m tou ret dèyè. M pa gen tan pou kaka konsa. Talè m pral oblije al itilize asirans m ap peye byen chè, m pral oblije al rele gwo doktè m genyen pou vin vire kou m dwat. M pa gen kaka konsa. Twòp risk. Kite m gad devan. Sa vle di, si Lele Promo vin devan m, li di m Janmsotba, men sa w fè m. Sa se yon lòt bagay. E tout nèg yon moun fè yon bagay ki dwòl, si ou santi w trayi, ou gen dwa pou pale. Sa se yon dwa ke tout moun gen. Nenpòt nèg k ap fonksyone a Janmsotba. Janmsotba fè yon bagay ki dwòl, ou gen dwa pou pale. Paske mwen menm m ap pale. Depi yon nèg trayi m, m santi w trayi m, m ap pale. Sa vle di, poukisa pou yon nèg pa pale? M pa wè l fè sans. Paske mwen menm m ap pale. Ou wè papa boum banm kou nan do, kisa w wè m fè la a? M vini m pale. E konsa m ye. Ou tande sa m di w? Papa boum banm kou nan do, m vini m pale, se sa m fè. Enben, si m ba yon nèg yon kou nan do tou, se pou vini pou pale. Paske pa gen moun ki ret a moun ankò. M pa t met Lele Lèzetazini. M pa t achte iPhone Lele ba li, m pa met entènèt ba Lele, sou Lele, m pa bay Lele, e pa mwen ki ba Lele tan. Nèg la itilize tan l, nèg la itilize telefòn li, li itilize entènèt li. Ok? Sa vle di, si yon nèg fè w santi yon bagay ki pa dwòl, pale. Se prensip Janmsotba sa. Gon fanm ki di, why you drink Aquafina? E dlo malere cheri. Ti kòb m te genyen an l fini. M p ap ba w manti pase, sitou, ak kòb m te konn, ak kòman m te konn fè ti kòb la se ayeyay. Bon, ou wè tout nèg yo ou jwenn estrateji a, kisa m ka fè? M retounen kote m te ye. M pa ka bwè menm dlo m te konn bwè lontan yo ankò. Se pa sa ti kòb m fè sou entènèt la l pral fini. Nan lavi, estrateji sa w sipoze konnen l. Lè w wo, w al wo, men kou w ap desann tou epi w desann ba. Pase lontan, ou wè ki dlo m te konn bwè. Men lè sa nèg yo potko dekouvri jès AI la. Bon, tout moun te dekouvri AI la kounye a, kisa m ka fè? M retounen m, m retounen m, men pou m itilize yon lòt estrateji m ka fè kòb. Se youn ou lòt. Pase se yon prensip li ye. E si w pa konn prensip sa, w ap chire. Si w wè w tonbe, epi w vle ret anlè, ou chire nèt. Lè w tonbe, fò w konprann ke w tonbe, ou desann, epi ou desann nan labou a. E se sa k bon nan mwen. Mwen menm, kit m nan poubèl la m alèz, kit m anlè a tou, m alèz. Paske se nan poubèl la m te fèt. Sa vle di, m pa ka pran gwo so sa sou entènèt, tout moun dekouvri se AI m ap fonksyone, e li m t ap itilize vre. Tout moun dekouvri se AI m ap itilize. Fo avyon, avyon k pa janm vole, AI, fo, ou konprann, fo foto, nèg Barcelone. Epi jodi a la, pou m ta kanpe pandan tout moun gentan wè m anba zèl kat mwen, m pa fè menm kòb la sou entènèt ankò. Epi kounye a pou se menm dlo chè yo m ap bwè. Enben m fou. Èske w panse tèt mwen dwat? Si m ta di w tèt mwen dwat, èske w t ap konten nou menm? Si w ta wè se gwo dlo yo m toujou ap bwè la, dlo m te konn achte 10 dola grenn, kounye a ou wè se li m ta toujou ap bwè la. Pandan ke tout moun wè teknik mwen itilize a, nèt nèg yo jwenn bagay yè la. Bon kisa m ka fè kounye a? Kisa m ka fè kounye a? Bat mouda m toujou sou entènèt, epi pou nèg apovri m nèt, epi kounye a m pral ret nan menm zòn avèk papa boum. Ou panse m fou oswa ou panse m entelijan? Bon, men m ap ba nèg. nèg la verite, l di m tchoup ou raz. Bon, èske moun sa yo konn sa yo bezwen? Men m ba nèg la verite de lavi m, men kounye a l tchipe, l di m raz. Se verite w t ap bezwen konnen, m fran ansanm avè w. Nou kenbe m, m di nou, nou kenbe m. Men kounye a lòt la di m m raz. Bon, èske tèt Ayisyen ap janm bon? Alon kaka, mesye. Bon, kisa moun yo vle menm, mezanmi? Se mwen k vini jodi a, m ba nou verite. Gabo! Gabo! Se lele pou mou la, eh? Gabo! Se mwen k vini m ba moun yo verite, Gabo. Eh, Gabo! Men m vini m ba moun yo verite, men y ap joure pi rèd. E pa verite m te. Pwoblèm nou te gen avè m, se paske m ap di m milyonè, m pa milyonè vre. Men kounye a m vini m ba nou verite. Bon, mezanmi, ki pwoblèm nou gen avè m? Okontrè, si nou se lòm nou ye, nou ta sipoze bat bravo Ti Jan, m te di a monchè, tout pwoblèm m gen avè w fini jodi a, paske se verite a m te, e nan djòl ou m te vle verite a sòti, paske m pa t janm kwè w te milyonè vre. E kòb ou t ap fè sou entènèt. Se sa m ta sipoze wè sou entènèt la la. Gabo, Gabo, menm rad m te gen lontan, se nan dra m te konn bay yo. Se madanm mwen kounye a m fè pase nan pase rad nan machin nan la. 3 je sòti nan langèt mwen. 3 je, 1, 2, 3. Men kanmenm, si nou se pèp ki te konn ap ankouraje moun, si nou se pèp ki te renmen Ayisyen parèy nou, foli m genyen se pa foli tiye moun, se foli milyonè. On popilasyon ki gen 10 milyon moun, si nou se moun ki konn ap ankouraje Ayisyen, nou chak ta sipoze fè m kado on dola sèlman pou n reyalize rèv mwen. Paske rèv mwen se pa pou m tiye moun, rèv mwen se pou m milyonè. Men, si m tounen yon Ayisyen ki gen yon gwo rèv konsa, men ede l reyalize rèv li. Zèl, zèl manman, zèl. Gabo! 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 Rèv m genyen an se pa rèv pou m al tiye moun. Rèv m genyen an, se pa rèv pou m imilye moun, se pa rèv pou m boule moun. Se yon bèl rèv li ye. Se rèv pou m vin rich. Men si nou se moun ki ankouraje Ayisyen parèy nou, yon popilasyon 12 milyon moun, menm lè se yon milyon ki ta vle fè jès ansanm avè m, men yon milyon ta di, a, se milat yo nou wè k ap gran nèg, k ap rich, nou poko janm jwenn yon ti nèg rich. Si se foli fanm mwen te genyen, nou t ap ban m fanm. Si se foli zam mwen te genyen, nou t ap ban m zam. Men m gen foli rich ki bon bèl foli. Pase pou kote m sòti, m sot ba anpil. M sot ba anpil. M gen foli rich. Tan pou n ta ede m pou n di nou fon yon moun ki gen foli rich nan la fami ayisyèn. Bon nou kanpe anfas mwen pito. Men se sa m gen avè nou. Sa m gen avè nou. Mesye, sa m gen avè nou kounya? Èske pwoblèm nan sa tèt nou nou genyen l? Ou di mwen sa moun ki gen foli rich? Paske m wè yon moun ki gen foli rich, se yon bèl bagay ke li. Paske nou tout, nou tout, al lekòl pou yon sèl bagay pou n ka rich. Nou tout bezwen vin Lèzetazini pou yon sèl bagay pou nou tout ka rich. Men si w pa gen foli rich, kòman w ap janm fè rich nan lavi w? M pa panse sa se yon move foli. Pèp ayisyen, si yon moun ou pa gen foli doktè, èske w ap janm al nan lekòl medsin? Si w pa gen foli avoka, èske w ap janm al nan lekòl de dwa? Men si yon nèg gen foli rich, ou sipoze gen yon grid de richès la pou w ap pale de li toutan, pou l ka yon reyalite nan tèt ou epi pou w al chache pou w jwenn richès la. Men omwen si nou t on bon pèp tou, si nou t on bon pèp tou, nou t ap di a misye gon bèl foli, se pa foli tiye moun misye genyen, misye pa gen foli atake moun, misye, gon nèg ki di, 1 pwen ke epav kanpe plat. Alò richès m gen nan mouda m, fè dife, fè dife, gade lajan m gen nan mouda m. Fè dife, fè dife, gade lajan m gen nan mouda m. Fè dife, fè dife, gade lajan m gen nan mouda m. Fè dife, fè dife, gade lajan m gen nan mouda m. Fè dife, fè dife, gade lajan m gen nan mouda m. Fè dife. 100 dola pou chak grenn moun ki la. Gade lajan m gen nan mouda m. Fè dife, fè dife, gade richès m gen nan mouda m. Fè dife, fè dife, gade lajan m gen nan mouda m. Fè dife, fè dife, gade lajan m gen nan mouda m. 100 dola pou chak grenn moun ki la. Tande m, se mwen k ap pale. 100 dola pou chak grenn Ayisyen k la. Epi kounya w pral wè l ap lage moun. E kounya w pral wè l ap lage. Gabo! Gabo! 100, Gabo, e kounya w pa lè live la gen moun. Gabo, 100 dola pou chak grenn Ayisyen ki la. Tande m se mwen k ap pale. Gabo! Gabo! Gabo, 100 dola pou chak grenn Ayisyen ki la. E depi gen youn ki pa vle pran, m ap ogmante l. Jan m sot ba pitit deyò mwen, pa t espere mwen, e pitit sòyèt mwen. Lontan manman m te konn vann chabon. Konsa edikasyon m fè, m vwayaje jan m vle, telefòn mwen pa gen limit, avyon prive, black card, kat Barcelone, 2 telefòn, 1, chaje lajan, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, chak moun ki la m fè w kado 1 milyon dola. Anmwey! Anmwey! Gabo! Si w wè Lele Promo la Gabo, di Lele Promo chak grenn moun ki la n ap fè l kado 100 dola. Anmwey! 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 Gabo! Chak nèg yo eseye fè jenès la rayi m, jenès la di non, men. Eh Gabo, gon nèg m ap gad kòmantè l. Moun yo di a bann sousou, se te lòt moun. Gad jan m sot ba l atake la, Ralph. Se te lòt moun. Nou t al kouri al ripòte paj misye di non non pa vin la nan gèt manman w. M renmen ni jan m sot ba ni Ralph. M pa ka fè anyen. E moun yo te fè menm deklarasyon sa pou Wendy tou. Gabo, yo te fè menm deklarasyon an pou Wendy. Lè pèp la, lè blogè visye k rayi jan m sot ba, ti blogè raz ki rayi jan m sot ba, ap moute tèt pèp la pou y al nan bouda jan m sot ba, paske jan m sot ba atake Wendy, moun pèp la di non, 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 non. Se de nèg m renmen. Se de nèg m renmen m pa ka di anyen. Ke nèg yo, ke nèg yo ret nan bagay yo, m pa ka atake jan m sot ba. Paske m renmen misye. Paske Wendy se mizik Wendy ap vann. Men rèv mwen se pa, e pa mizik li ye. Gabo, ti jèn yo di konsa. Ti jèn yo di konsa Gabo. Wendy, Gabo m pral moutre w sa ti jèn yo di. Ti jèn yo di Gabo, Wendy se mizik l ap bay. M renmen Wendy vre, men se mizik Wendy ap bay. E mizik Wendy yo pa ka motive m pou m al chache lajan. Men lè m wè Janm Sot Ba vin la l di 100 dola pou chak grenn moun ki la. Misye motive m pou m al chache lajan pou m ka bay 100 dola tou. Tande m se mwen k ap pale. Paske ti jèn yo di, on nèg sou entènèt la, li pa mizisyen, li pa DJ. Nèg la bon mèd. E nèg la bat tout moun sou entènèt la san albòm, san mizik. Al di Ti John di yo sa. Al mande Ti John pou l di yo sa. Nèg yo di non, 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 non. Ralph se manti Ralph ap bay. Janm sot ba se lajan Janm sot ba ap moute. M pa ka al nan goumen avèk Janm sot ba pou Ralph. Pa gen kaka konsa. Pase Ralph pa la pou lontan, Janm sot ba la pou toutan. E sa ti jèn yo di? E ti jèn ki gen lespri yo kwè sa. Pase Ralph, Michel Martelly, mwen m la pou toutan. Ou konn sa fè m la pou toutan? M gon sèl lè m pap sou entènèt la ankò se lè Trump di konsa bon bagay lajan an, lèzòm pap fonksyone a lajan ankò. Tande m, se lè Trump di konsa, lèzòm pap fonksyone a lajan ankò. Men kisa lèzòm pral fonksyone kounya sa.